Mare bra sa yo la, nèg. Bra sa yo twò piti wi, nèg. Monchè, nou, moun y ap tann nou la menn, manman m ap tann nou la pou nou fè manje a, nou pa koupe anpil bwa non menn, ou konprann sa m di w la? Yo. Sa vle di, fò nou fè rapid pase moun y ap tann nou. Yo, m jis tape do. Vin chache bra la m pot yo fè manje pou manman w, e moun sa yo m konn jan yo chich. Lè n ap fè manje a ton kiyè yo pap ban m. Bon, w ap di moun yo chich menn, antre jou lòt semèn w ale menn, manman m ba w manje, ou manje a, monchè ou pa gen konsyans non menn, e pa chak jou pou yo ba w, menm si w ap ede m rann yon sèvis sa vle di e zanman m ou ye menn. Fò nou ka jere sa byen menn an fanmi, ou konprann? E yo mwen m ap byen di w la e rapid pou nou rapid paske yo la pyeje anpil wi yo paske chèf pa mal pou debake an nou la paske chèf yo pa vle nou vre bra nan peyi a non nèg yo pa vle yo debake sou nou la non rapid wi papa. Enben pa gen danje la di n ap fè sa rapid la, konprann? Menm si nou koupe mwens bwa, sa pa sifi pou fè menm 5 manje non menn. Pase manman m ou konnen li boule anpil bwa, e se yon moun, e lè l ap fè manje, li fè manje nenpòt 4 fwa pa jou. Mwen m pa di w menm konbyen fwa m manje non zanmi pa m. Yo menn, w ap pale de w pa gen manch nan men w brother. Wè men wè sa menn, ay m gen pou tout ale an nèt. Ay di pa egzanp depi w ka bezwen manch la, di w konnen gen bagay ou ka fè. E manch la ka ba w pwoblèm, ou mèt tcheke m kenenpòt lè m ap jere w monchè. Eh pa gen pwoblèm yo. M ap jere w monchè. Se mwen pran paske bwa se pa pou m menm non. Menm ke li k madanm mwen menm, menm ke li k madanm mwen menm, la m pa vin ba w sa monchè. Oh. La li de kenpòt moman m bezwen m ap tcheke, m mèt tcheke w. Pa gen pwoblèm. Lè w te ka tcheke m, m ap jere w monchè. Eh pa gen danje nan sa. E toutan ap manje, n avèk fè rapid la, ou konprann? Yo, manje a papa, m pa ta dakò manje a wè pran anpil tan non, paske nou chache bra fò nou manje, paske nou travay di. Sa plis ke yon moun k ap travay nan solèy wi. Yo, men pou nou k ap pot pakèt bra sa yo, e ou k ap pote wi, yo, ou k ap pote, ou k ap pote W ap di mwen k ap pote, sa vle di lè manman m fè manje a, men li pa ba w ladan l. Manman m ou ye menn. Fò w ka ede m pote tou konprann, sa vle di m ap pote devan. Ou k ap pote l. Enben pa gen danje m ap pote, apre sa fò w ede m wi, paske zanman m ou ye, sinon apre sa w p ap manje nan manje. Yo, mache vit avè bra nou ap pale anpil la. Yo, mache vit, mache vit Kenòm, mache vit. Yo, bwa sa koumanse fè m mal la, fò w ede m pote men. Pa konn anyen non Kenòm. Se kal manman w la prale zanmi. Ou pa menm ase w ap fin jete bra w yo. Kounya m pran bwa ak de plat a koulin la. Eh. Yo, mache vit Kenòm la. Se kote nou sot pran bwa sa yo. Nou konnen lapolis pa vle kite yo koupe bwa. Bon, ban m di w. Papa w gen tè isit la oubyen Eritye w ye menm? Ou wè nou sot nan bwa. Epi kon w wè w gen chenn Jamayik, ou gen bonèt, bèl telefòn, ou panse se. E ki pwoblèm misye ap vin ban nou la? Ki kesyon misye ap poze la? Yo technike bè pou mwen. Non epi yo, mwen gen vag, vag sa, vag sa, ki kesyon misye ap vin bay la? Ban m mete a. Mwen frè m, mwen se nan sa m kwè nan demen. Epi se pa mwen ka pran misye yo ak la epi yo, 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 yo. Yo m pè misye wi, yo m pa mache misye ka ban m kou yo. Yo ann ale, n ap jwenn ak misye nenpòt lè. Ay misye ka ban m anpil kou yo, ay m pè misye wi, yo ann ale, ou konnen. Yo, gad yon bagay menn. Gad yon bagay k ap pase anlè a menn. Yo, se yon elikoptè k ap pase anlè a la wi yo. Yon elikoptè, sa misye ap di la? Yon moun nan fim goumen bagay sa yo wi. Bon, granmoun lontan toujou di menn, sa se de twa bagay ki vole anlè sa e lougawou ye w ap di elikoptè menn. Yo, se yon elikoptè ye vole pa m, se nan fim goumen bagay sa yo, se yon elikoptè k ap pase la. Yo, m pa kwè nan ou non menn, pase mwen m toujou kwè nan granmoun sa e lougawou k ap pase anlè a la menn. M kwè nan tèt mwen blòdè pa m, se yon elikoptè ye, m konn gade nan fim tout tan. Ou kwè nan sa w di a menn? Wi, m kwè nan sa. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Yo, gad yon bagay sot tonbe menn. Yo, pakèt grat maji ye wi yo. Pakèt kokayin yo, ann al wè, ann al wè. Se vre menn. Ann al wè, ann al wè. Enben, ann al wè menn. mwey, mwey, mwey! Prese, prese, prese! Sou men w, sou men w, sou men w, sou men w! Ou pa konnen sa m ap fè avè l la? Ou bon. Di m non. Waw! Sa yon plak lajan wi gen la. Waw, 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 waw. Mwen m pa pou wè non. Pa pou wè non, te gen pou wè, men se plak lajan. Ben yo pyeje kay kèk vye gonm oswa kèk vye koulèv zanman m. Mwen pa kwè nan sa, m ka plis kwè nan lajan wi. Mwen nan lajan, nan lajan ladan. N ap resi nou n ap ouvè l. N ap resi nou, n ap resi nou pou wè sa k ladan la wi. Fò nou wè kanmenm. Gade pou wè sa k ladan.